Medam e mesye, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap swiv kou an. Jodi a nou pote pou ou lakay ou kòman ou kapab itilize akò yo anndan fòmil yo. Mezanmi, se bagay ki trè fasil. M sonje m te ba ou kòman pou itilize, se yon majè, fòmil lan m ap toujou mete l la, se yon majè plis 2 minè plis 2 majè e plis yon minè plis yon diminye. M pral eksplike nou yon bagay. Menm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sa m te moutre nou an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lan, li rele nimewotasyon. Pa konfonn li, lè m pral di w sizyèm minè, senkyèm majè. Tankou si m ap di w 1, 4, 5, ok, 1, 6, 4, pou nou pa bay. Lè m aplike fòmil 1 majè, lè w di gam, gam de chak nòt yo, li kòmanse apati de nòt lan majè, li pote non an. Lè m di gam majè de do, l ap kòmanse apati de do majè. Men do majè, plis 2 minè. Lè m di 2 minè, anndan gam nan, nòt ki vini apre grenn majè la, se 2 minè. Ki nòt ki vini apre do? Si se te re, nou konnen se mi k t ap vin avè l, li t ap, ok, m ap gentan rive sou re. Ok, se re avèk mi ki vini apre do. Ok, 1, 2, 2 minè. Ok, enben, lè m ap aplike akò, lè m di 2 minè la, sa vle di minè la se akò minè k ap itilize apre grenn akò majè. Men ni, minè, minè. Kounye a, antre 3 e 4, m te pale de ton e demi ton nan kou 7. Al gade kou 7 la, w ap wè jan pou aplike ton e demi ton. Ok, antre 3 e 4, ton m nan tonbe, la tout bagay respekte, règ lan di m antre 3 e 4 dwe gen yon ton k tonbe. Antre 7 e 8 dwe gen yon ton k tonbe. Kounye a la, m pral rantre sou fa m nan, m p ap gen alterasyon. Nou ap antre. Katriyèm nan ak senkyèm nan, se majè. Sa vle di 1 majè plis 2 minè e plis 2 majè. Men 2 majè sa, lè w ap konte, ou fè 1, 2, 3. Sa vle di 2 minè sa gen 2, gen 3. 2 majè la gen 4, gen 5. Sa vle di 2 avèk 3 nan gam majè, li minè. 4 a 5, li majè, mezanmi. Sa vle di 4 la ap majè, 5 la ap majè. Men nan fòmil lan, se 2 majè, 2 minè. Sa vle di 2 minè la fin la, epi 2 majè la. Sa vle di 2 minè, minè, majè, majè. Ok. Kounye a nou pral pran dènye a ki se sizyèm. Wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. 6 lan. 6 la minè. Men nan fòmil lan, kisa m di w? M di w yon majè plis 2 minè plis 2 majè epi plis 1 minè. Minè la, pa bliye, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sizyèm nan minè. Ok? Epi, ou pral pran dènye a, ki se setyèm nan ki diminye. 1 diminye. Sa vle di, m di, nan fòmil lan gen yon majè, fòmil jeneral la, yon majè, 2 minè, 2 majè, yon minè plis yon diminye. Men lè w ap konte chak akò yo, li vin ba ou 7 akò. 7 akò sa yo, lè w ap pati de nimewotasyon, lè m ap fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Epi antre 7 e 8, m pral pran 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Èske nou wè? Ok? Sa vle di, se nan fòmil lan, se 1 majè plis 2 minè plis 2 majè plis yon minè plis yon diminye. Enben, menm li menm nan tou, ou jwenn se premye sa, se majè nan gam de do. Premye, tout gam majè, premye a toujou do, dezyèm nan minè, twazyèm nan minè, katriyèm nan majè, senkyèm nan majè, sizyèm nan minè, e setyèm nan diminye. Ok, sa se sa mwen ban nou. Nan sèlman nan sizyèm nan m ap ban nou yon ti sispens. Toujou mete nan tèt nou. Sizyèm nan gam majè toujou minè. Paske se apati de sizyèm ou pral fòme gam minè. Lè m pral rive nan gam minè. Sa se yon ti sispens m ba ou. Sa vle di anndan gam majè, tout sizyèm yo toujou minè. Kèlkeswa l te re, l te si, tout sizyèm yo toujou minè. Tout dezyèm ak twazyèm yo, sa vle di toujou minè. 4, 5 yo toujou majè. Sizyèm minè epi setyèm diminye. Men nan fòmil jeneral la yo ba w yon majè plis 2 minè plis 2 majè plis yon minè plis yon diminye. Se tout sa mwen te pote lakay ou jodi an. Ka toujou pran ti mizik Release Your Mercy a. Ok, ka toujou pran l pou nou. Paske aprè m te m pat chante, m ka toujou. Se Release Your Just me. Mezanmi, mezanmi, randevou mizik ap toujou rete lakay ou, pa bliye lave men nou, respekte moun, respekte lwa peyi a bay, epi answit, pa bliye remèsye, map di remèsye mezanmi, remèsye tout moun sa yo kap tande mwen, pastè Henry, Ayiti nan Evangélique de la Grâce, pastè Philippe ki la nan Chili, epi answit madanm mwen Désir Chnadine bebe m renmen w anpil, Lele m renmen w anpil, ou pap janm kite kè m e lespri m, paske m renmen w se moun m plis renmen. Bon m pap pale pou moun pa vòlè sekrè m. Manman m, papa m, sè m, frè m, sè m k ap viv nan Chili. Ok, m ap tou salye Deborah e m ap salye timoun sa yo tou, Deborah, bebe li, epi answit m genyen lòt pitit sè m ankò, pitit Sherline ki Ayiti, ok. Ki se Sonsonn. M ap salye nou tout e nou rete nan kè m. Bondye beni nou. Toujou rete travay, abòne, like, pataje.